Hey, kijan nou ye? Maten an m pote yon ti videyo pou ou, m vin di w yon pawòl. Pawòl sa a, yo pa di w li twò souvan. Men mwen menm m ap di w li maten an. Tande m, tande m, ouvri zòrèy ou pou w tande m. Ouvri zòrèy ou pou w tande m. Ou wè w gen Facebook ou, ou gen WhatsApp ou, gen yon seri de vye non w gen sou yo, retire yo. Moun sa yo p ap itil ou yon mèd. E moun sa yo se divize y ap divize w pou yo renye. Y ap kraze sa w fin konstwi. Yo p ap itil ou yon mèd. Gon seri de pawòl ou genyen. Ou bezwen fè zanmi, zanmi. Ban m esplike w sa k zanmi an. Ou wè gon seri de moun, pase w te fè zanmi ak moun sa yo. Pito w t al nan banyo lakay ou a, lè w gon seri bagay ou bezwen rakonte, pito w te rakonte yo nan banyo a. Sa vle di m garanti w banyo a pi bon zanmi w ke moun sa yo. Sa vle di moun sa yo gon grenn objektif lakay yo, se divize w pou yo renye. Antre nan afè w, ou lè w gen yon pwojè ou rakonte yo li, yo pa gen yon grenn bagay y ap fè, y ap dekouraje w, yo pa janm itil ou yon mèd. Sèlman w konsidere yo pou zanmi. Ki zanmi? Sa w fè zanmi sa yo? Zanmi sa yo p ap itil ou yon mèd. Sispann fè zanmi enpav. Sispann fè zanmi ak vye moun ki pa renmen w vre. Sispann fè zanmi ak moun k ap taye zèb anba pye w. Sispann konsidere de rejè moun kòm zanmi w. Gon seri de moun se pa moun yo ye, se rejè moun yo ye, pa konsidere yo kòm zanmi w. Fòk ou konprann sa. Kòman moun fè zanmi yon moun? Lè moun nan se kraze l ap kraze w. Lè moun nan pa egzanp, ou gon pwojè w annik esplike l ide a sèlman. Li gentan di w li pa Li gentan di w li pa bon. Epi w pa ka konsidere moun sa kòm zanmi w. E pa konsa moun fè zanmi. Fòk ou gen yon zanmi, lè w esplike l yon pwojè, epi w di w, a entèl, nou pral gade l ansanm. Pou n wè sa n pral fè. Oubyen l di w, enben entèl, si w ka avanse, avanse. Men depi w gen moun nan, depi w pale avè l, premye sa l di w, se sa w ap fè a pa bon, pa mete l nan antouraj ou. Paske lavi a pa mande sa. Se te zanmi nou, patnè nou, blòdè nou, Frisnel, ti nèg Facebook la.